Chak sa w tande w ap aprann. Epi bay Bondye glwa. Epi fè Bondye konnen ou vin konprann li plis. Epi fè dyab la konnen, di, ah, ou pa t kanpe sou anyen, se Bondye m nan k ap mennen, enben m pase, m pase nèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò. M raple mwen, m gon patnè k te nan menm lekòl avèk mwen. Epi pandan n te nan menm lekòl, nan menm klas, misye te bandi, w konprann? Li fè moun pè li, bay. Konprann, li pran pòz li ka bat tout nèg nan sal la. Men mwen menm, m te konn fè ti batay mwen tou. Men akoz ke m wè misye bandi, bay, w konprann? Tout nèg li goumen avè yo, li bat yo. M pa vle ouvè a misye. M sispèk misye ka bat mwen tou. Epi kounye a misye pran tou pran woulib nan sal la, depi l ap pale, li di mwen menm nou konn ki nèg m ye la. Talè m pran tout nèg aso klo bay sa yo. M anvi reponn, men m poze. M gade misye. Men m wè tout nèg ki goumen avè l, li bat yo. Epi kon lè misye ap bat kò l, bat kò l, m di misye sa w ye? Misye di, talè m kase dan w la. M di, a manti monchè. M di mwen pou kase dan l. M di w ap ba lòt nèg yo presyon, m pa janm okipe w, m ba w vag. M di men depi w gen malè w rive sou mwen la, sou dènye nèg ou rive. Bagay sa yo. Men kè m mare yo paske m gentan konnen batay la, li ka pa bon pou mwen. Epi men m reziye m fon je wouj. Gade, wè moun ki fenyan? Jou li revòlte l ap touye w tande, veye l. Veye l, paske yon sèl kou li gen. Paske li konnen si li rate w, w ap tchwe. E sa k fè, veye, depi moun ou wè k mal pou batay, jou w wè li frape pye l atè, w mèt tou retire kò w. Paske li ka tchwe w frèt. Sa m di w la m konnen l, paske se yon sèl kou li gen, li pa gen de. Epi m di misye, veye zo w. Men tout di m ap di misye veye zo l. M di si misye bat tout nèg yo, se pou m reziye m tou fò m fon konba a misye. Si se misye k ap aktè nan sal la, se pou l aktè men nou pral batay. Men m konnen m konn batay tou paske mwen m goumen ak tout kò m, m goumen ak dan m, m goumen ak zong. Ou pa konprann. Lè w panse se jwe m ap jwe avè w, mwen se moso a m retire nèt. Paske misye ap pran pòz Bruce Lee anvan li goumen avè w, li leve yon pye anlè, de men anlè, fè bri, fè rizib. E konsa li bat nèg yo, li fè nèg yo pè. Fè bri bagay, vole lòt bò, fè rizib. M pa di misye anyen. Misye tèlman li kwè nan tèt li, li kouri parèt. Ou sou sa, li poy, pandan m chita nan sou ban, li frape nan lestomak. Ou sou sa. M di misye lonje men w frape m ankò. Misye nèk lonje men pou 1 pou 2. M pow! M pandye nan men an, m koupe misye yon kout dan. Depi premye kout dan, misye pèdi. Misye misye mòde m. Pandan misye ap di misye mòde m, m gade nan figi ankò, m koupe yon dezyèm kout dan nan figi. E, lè m gade sa pete san. Misye rele anmwe, gason pa goumen ak dan, pandan misye ap kouri pou sot nan pòt la, m koupe misye yon kout dan nan rèl do. Ak dan m bat misye wi. Menm yon kout pwen m pa ba misye. Epi kounye a, m di lòt nèg yo, nou wè misye se yon piti li ye. Yo, e fenyan w ye. Ak dan w goumen, m di w, nan batay gen afè fenyan, nan batay depi w ap batay, sa tout kò w ou batay wi. Ou batay ak tout sa w gen. Oh, oh, bon se dan m ki zam mwen, w ap pran pòz aktè w bagay sa yo. Chak kote m kole, sa k pou mwen an m pran l. Enben, ou konn sa m vin konprann? Depi lè m fin bat misye ak dan m nan, tout lòt nèg li te bat yo, yo vin bat l aprè wi. Misye pa t konn batay vre non, se presyon li te ba nèg yo wi. Kounye a tout nèg yo di, a ou pa menm konn batay menm. Epi nèg yo plonje sou li, gen k pran li gade yo bat li. Kounye a misye vin tounen yon payaya nan sal la. Paske se presyon li t ap bay. Enben se menm jan, dyab la. Dyab la fè w konprann, li se si, li se la, li konn fè moun pouri, li fè moun bèf, yo touye moun, y ay leve moun. Wi, sa yo se pwopagann yo ye, yo fèt vre, men se pa pou moun k ap sèvi Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Se pa pou moun k ap sèvi, moun k ap sèvi Bondye, dyab pa anyen devan yo. Sa yo vle met nan may ou a, e pa sa l ye, paske pwisans ki anndan w lan, li siperyè avèk pwisans pa yo a. Tande sa k pral pase. M gon dam, m te byen avè l. M konn, lè m di w byen an, nou byen zanmi, ou konprann, zanmi serye, ou konprann. Bon jan zanmi an. Men gen de fwa m konn al lakay li, m al fè ti wè li, bay sa yo. Nou bay ti blag nou. Epi, men dam nan, li t avèk yon ansyen lame. Mesye sa t ap travay Pòtoprens. Yo te transfere li Pòtoprens. Madanm ni rete Hinche, men li menm li te Pòtoprens. Men madanm nan jèn fanm bay sa yo, ou konprann. Epi mwen menm lè sa nèg jèn ti gason, nèg byen kanpe, nèg gwo nèg, lè sa nèg te gen bèl koulè tou. Epi madanm nan vin zanmi m nou byen. Men pandan nou zanmi nou byen an, madanm nan menm, madanm nan menm te gen yon ti frè l ki nan kay la. Frè madanm nan wi. Li nan kay la. Epi mwen menm m zanmi misye, m alèz a misye. Tantan m vini, m ba misye yon, konprann, ti kòb li pou li vire, bagay, pou l al distrè li. Konprann? Epi mwen menm tou, konprann. M distrè m tou. Gon sèvitè k di nou distran. Enben, te m di w byen. Enben, ou konn a la dènye minit, men misye wè m nan kay, misye pa konn ki nèg m ye. Ou konn kisa misye fè? On lè pandan m nan kay la, misye bati yon pwojè, malgre se sè l wi, li bati yon pwojè avèk ansyen lame a. Li di ansyen lame a konsa, gen yon patnè la, yo rele Manno. Depi w wè w te gentan vire w antre Pòtoprens, Manno pran kay la. Se la Manno manje, se la Manno bwè, Manno nan tout chanm bay sa yo. A e pa ti koze! Legliz tande byen. Mwen m pa konn anyen. Tèlman misye mal fè bagay la. Misye menm di kilè m konn vin dòmi, kounye a ansyen lame a pran pòz li ale Pòtoprens. Li pa ale vre. Kounye a misye rete nan vwazinaj la li sere. Epi mwen menm mwen konn fè 8 è edmi pou 9 è. M deja la. M parèt m antre m chita, bagay nou bay blag nou. Konprann? Men ti patnè a ki te fè konplo a, misye konn ret nan televizyon byen ta. Jou sa a, misye pran pòz li gen dòmi pi bonè. Sa y ye pou m kay dòmi a madanm nan, pou y ka wè ki mèvèy k ap pral fèt nan kay la. Tande byen sa m ap di w la wi. Pandan m andan avèk fi a, api kay la sèke. Api yo frape pòt la, po, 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 po. Mwen konn sa ansyen lame nèg la, li vin avèk tout bakòp li, son gran chèf bay sa yo. Api nèg yo kòmanse tire nan lakou a. Yo di fi a, nèg anndan jodi a, mete y deyò, n a pral fizye ni ou ni nèg la. Paske m pa ka chèf, w ap fè pale m mal konsa. Tande byen, fi a pa konnen si m dyab tou non pandan m ap di w sa. Fi a konnen m se yon senp ti jèn gason bay. Konprann li apresye m nou zanmi. Men li pa konn kiyès m ye non. Manzè di mezanmi Bondye m pran. M di w pa pran anyen. M di, m tande se yon gason l ap di soti. M di e si antre se yon chat li wè sa l ap genyen. Fi a di kiyès k ap tounen chat la? M di mwen menm. Li di lougawou ye? M di a. M di manzè nan faz ou ye la ou pa ka poze m kesyon bagay sa. M di m mande w, li menm se yon gason li di, li di nèg anndan mete l deyò. Se pa yon chat li di. M di mwen m ap tounen yon chat wi. Manzè di mezanmi ba. M di gade, m di w m ap tounen yon chat. Legliz, manzè pral manke m ak dyare wi. Sa ye, manzè ap fonksyone avè m men li pa janm konnen. M oblije transfòme devan manzè. M sèlman di manzè, fèmen je l. Manzè di, pa gen pwoblèm. Pandan, men manzè, genlè manzè pa fèmen je l vre. An li fèmen je l, anpi li ofri m. Paske sa k fè lè w ap dedouble ou pa kite moun nan wè w. Paske premye bagay k ap dedouble nan ou se pati figi w, li monstre, li lèd anpil. Paske po bouch sa yo, yo tounen lanvè nèt pase pa dèyè. Fòk tèt la tounen lanvè avan ou transfòme. Paske dezyèm po k pral moute a, se yon po, yon po, ou ale di yon fo po li ye. Bon jan po pa w la tounen lanvè. Kounye a po chat la pral moute avèk tout plim. E yn fwa ke m repete modpas mwen, priyè Sen Batòli, majorezon, le gran sistèm metamòfoz, epi pandan m ap repete modpas chat mwen, anpi rapidman pandan tèt mwen ap detounen, tande manzèl rele, wouy Seyè! M di m te kwè m te di w fèmen je w. Anpi gade, anpi pipi, chit, mwen m konnen sèl pipi manzè pipi. Manzè fè tou le de wi. Sa vle di manzè nan de pwoblèm. Mari l deyò ap tire anlè, men li konnen savon moun li kouche anndan an. Men s on dyab. Men m pa t gen lechwa, m pa t ap fè l sa non, paske se pa fòt mwen. Paske nèg la vle rache pòt la pou l antre, e m pa vle l jwenn mwen anndan an. Kounye a m tounen yon bèl chat. Tounen yon gwo chat, m kouri m antre anba tab nan lasal la. M poze m anba tab la. Anpi manzè ret dousman, li ret dousman. Epi rapidman, anpi misye ap frape pòt, frape pòt. Anpi mande kiyès k ap frape pòt la konsa la? M te kwè m di nou mari m pa la. M konnen nou rayi mesye a. Yo transfere l Pòtoprens. Si n bezwen al touye l, al touye l Pòtoprens. Èske se mwen nou bezwen touye? Kounye a li pran pòz. Li panse se politik moun ki rayi mari a. Men, i fò tou, wi. I fò tou, wi. I fò tou, wi. I pa kretin pase sa, non. I bon tou, wi. Kounye a mwen kote m ye anba tab la, m ap ri, m di, mesye. Gade kouman l ap jwe. Epi nèg la di, ouvè pòt la, m di w, antoulèka, ebyen, antoulèka, kòm se misye nou bezwen, li pa la, m ap ouvè pòt la. Sa nou vle a, n a fè avè m. Epi plow! Ouvè pòt la. Misye kouri antre kot nèg la. Bagay sa yo, li di m pa t di w m t ap kenbe w nan bouzen jodi a. Li leve dra, li gade anba. Li kouri bagay sa yo. Li di m okouran de tout bagay nèt. Li di men jodi a m pran nou. Gade, men kay la sèkle avèk lame. Zam nan men, gwo zam fann fwa. E poutan m ap gade misye konsa. M kanpe kanpe anba tab la, m ap gade misye konsa. Misye pran flach li, misye flache. Lè misye flache, misye wè, misye wè mal chat la k ap gade li konsa. Misye pa okipe m menm. Gade. Paske misye se yon gason l ap chèche, li wè chat. Gade, misye tout anndan. Lè misye fini, misye di, kèt! Li di, cheri, pye poul kraze ze poul. Fi a di, kòman pye poul? Li di, pye poul kraze ze poul. Fi a di, kòman pye poul kraze? Li di, ou vin nan kay la, la ou fè m sezi. Mwen, m konnen gen moun ki rayi w. M konn se dèyè w vini, m pè ouvè pòt la. M tande w ap di m mete nèg deyò, bagay sa yo. Li di, men ki derespektan sa? W ap avili m devan tout moun nan zòn nan. Nan ki bagay m konn ye? Li di, cheri, m p ap ba w manti. Li rele ti patnè a. Li di, wè ou menm, apati de jodi a, m p ap kenbe w nan kay la. Ou landjèz twòp. Tout sa w di yo, misye tèlman sezi l ap tranble, paske misye konnen m anndan, men kay la sèke a la segonn, men yo ouvè pòt rantre yo pa wè m, anpi devèn ba misye pawòl la repete devan m se misye ki di sa, m di kèt! M di lanmò m pral ba misye a, se yon lanmò moun poko wè. Paske m pa ka ba w nèg manje, m pa ka ba w lajan m. Konprann? Pou wè m ap tchoup avèk sè w pou Ayiti sa. Paske landjèz li ye, se fèzè li ye. M di w, non lòt moun ta fè sa, men ou pa ta dwe fè bagay konsa. M pa di B, m pa di C. Epi misye tèlman bagay, misye nève, misye di pa gen pwoblèm non cheri, eskize m anpil bagay, misye fè anpil eskiz. Epi men m la vre, m la vre. M ap gade misye. Misye leve, li moute kabann li, li kouche, li di lòt sòlda yo, nou mèt ay nan pòs la, bagay sa ay nan kazèn nan, demen maten, m a pase ban nou sèvis, m ap retounen Pòtoprens. Misye moute kabann li, li kouche. Pandan misye ap fè yon ti dòmi bò 2 pou 3 zè di maten, m parèt devan kabann nan, m gade misye k ap wonfle kou misye konsa. M di m ta touye misye wi. M ta touye misye men ou pa ka touye nèg la pou afè l. M pran ti konsyans kanmenm. M soti m ale. Men m di nèg m ap touye a se landjèz la, se frè a. Legliz. M fè kòm pou m ka pran misye pi fasil, m fè kòmsi m de a misye. Nan maten m rele misye, m di misye a! M di misye, men moun nan zòn nan landjèz, li di monchè, ou konnen mwen m pa t ap fè bagay konsa. M di non monchè, m di lè fini m pa t rete tou. M di depi lè m t antre a, lide m pa t di m rete, m te tou soti nan pòt pa dèyè a m ale. Li di monchè kè m sote, m konnen yo jwenn ou anndan, m di misye non monchè, pa gen pwoblèm. Men, mwen gen yon kouzen m ki gen kwafè, ki konn fè cheve nan vil la. Misye fò anpil. Se li ki konn fè cheve misye, se nan men misye pou l al pran bon dizay, bon bagay. M rele kouzen m nan, m di kouzen m nan. Nenpòt lè misye vin fè cheve nan semèn nan la, pran tout cheve misye nèt. Sere yo pou mwen. Epi m ap kite yon ti kòb pou ou la. Pou bwè gwòg ou pou fonksyone. Paske misye gen yon bagay li fè m. Fò m fè misye peye sa. Kouzen m nan di m pa gen pwoblèm monchè. Li di enben. M pral di misye. Li di bon mwen m pral fè misye vini jodi a menm. L ale vre, l ale li rele misye. Pandan li rele misye, epi li di misye, a, nan eta m wè cheve w ye la, vini pou m ka ranje cheve yo pou ou bay sa yo. Epi rapidman l ale, misye pot tèt li vini vre. Epi li vini, misye fè cheve a. Li fè bèl ti dizay bagay, li pran cheve misye, epi li ranje tout. Non pou. Li sere cheve a mwen, m di bon. Kounye a mwen a misye, nou de zòm pèdi. Legliz tande sa m pral fè misye. M ale dwat. M ay nan palan poul la bò teren an. M ale m achte yon jèn ti kòk. Jan se yon jèn ti gason, misye te potko gen pitit, mache yon jèn ti kòk ki poko chante, yon ti kòk ki poko ouvè. Depi lè m ap achte ti kòk la, m achte sou non misye. M achte yon plim wouj. Epi m ale, m antre anndan teren an. Se tou prè teren an, m antre anndan teren an, m chache yon kwen, m chita. Epi m deplimen bò goch poul la. Epi m make non misye, laj misye, prenon misye. Lè m soti premye kafou m pran an, m lonmen non mèt Atibolegba avè non misye 7 fwa. Epi m ale avèk poul la. Lè m rive avèk poul la lakay mwen, m antre nan chanm mistik mwen. M ale m deplimen poul la nèt. M retire, paske lè w ap deplimen yon poul tou vivan, ou bat li anvan. Ou bay gwo kout pwen. Depi w ba poul la anpil kout pwen, li vin nève, li cho. Depi w kenbe plim nan, li soti. Men anvan w rache plim nan, w bat li pou li vin cho. Pandan san li cho, li nève, l ap kakaye, l ap kakaye, w ap bat li, bat li, vin bouke, apre w mèt pase men w retire plim. M retire tout plim yo sou misye. Lè m fin retire tout plim yo sou kòk la, epi rapidman m ale, m pran yon jilèt, m filange poul kòk la, m filange kòk la, m filange kòk la, m filange kòk la. Ale di w konnen kòk la vin rete tankou yon boul vyann, men li toujou an vi, li toujou kanpe. M filange li nan pye, pye to tèt nèt. Lè m fin filange li pye to tèt, gon bagay yo rele siman, yo konn kole soulye. Avan, non, avan m mete siman, m ale m achte 7 orezon. Orezon mechan, orezon dyab ki fewòs, m boule yo. M ale m simen tout poud yo sou kòk la, pase kòk la blese, li gen anpil san. M vide tout orezon yo nèt sou kòk la, anpi m ale m pran yon po siman, m bere tout kò kòk la avèk siman nèt. Anpi m ale m pran cheve misye yo, m ranplase l sou kòk la. Paske w konnen m pase siman bagay ki konn kole soulye. Depi m bere kò kòk la avè l. Ale di m pran tout cheve misye nèt. M fè yo ranplase plim poul la. M met tout cheve misye sou poul la. Sa vle di se cheve misye konn ak tounen plim sou poul la. Se la sòsèlri m ap esplike w. M te esplike w sa deja. M di w gen 317 fason yo ka touye yon èt imen. Sa vle di, sa se yonn ankò. E w ap kontinye tande toujou pou w wè jiskaprezan ou menm. Si w la, se gras Bondye. Ou pa di amèn non, ou pa dakò? Se gras Bondye. Lè m fin met tout cheve misye nèt sou poul la. M fin ranje sou poul la, byen ranje. Epi rapidman, m di misye, bon, jodi a, mwen avè w, nou dezòm pèdi. M ale m fè yon kalòj avèk kè saran. Lè m fin fè kalòj avèk kè saran, m ale m al nan mache a, m achte yon gwo moso vyann bèf. Avèk yon fèy papye tenbre, m make non misye sou li, anpi m klipse li nan vyann nan, epi m ale, m pran vyann nan, mwen voye l anndan kalòj la, m fè poul la kanpe sou li. Pandan poul la kanpe sou vyann nan, epi rapidman mwen m fè tout degre m gen pou m fè, a minwi tapan, nan 7 espri m di w ke m te pran yo, gen yonn nan yo, yo rele Bosou. M espedye Bosou lakay miche, epi pandan Bosou antre lakay miche, pandan miche ap dòmi, li santi li pran yon souflèt. Pandan li santi li pran souflèt la, li pantan nan dòmi an, menm kote li pantan, epi yon kriz pran miche. Pandan kriz pran miche, epi maladi degre m fè a pral egzekite, paske cheve miche sou poul la, poul la filange, epi rapidman, poul la tonbe an pouriti. Poul la kòmanse santi, paske cheve miche sou poul la, poul la reprezante miche. Pandan m ap pale avè w la, misye gon bagay ki pete sou li, yon bouton pete nan figi miche. Tankou se yon alèji. Pandan yo pete sou miche, miche ap grate kò. Toutan miche ap grate kò, po ap pete, po ap santi. Y ay nan doktè a miche, doktè a pa ka wè anyen miche genyen. Toutan gwo bout vyann nan make nan fèy papye tenbre non miche a ap pouri, vè yo ap moute sou poul la, se toutan tou moun pa ka pran sant miche. Malgre miche potko fin tonbe an pouriti, men kote miche kouche a, moun pa ka antre la, pase miche santi. Yo met pafen, li santi pi rèd. Yo flite miche, li santi pi rèd. Gade, vè! Miche poko kale vè, men vè ap moute sou poul la kote poul la ye a, epi miche ap santi. Tèt miche tonbe an pouriti anvan, kwenn tèt miche tonbe an pouriti. Miche vin gon seri de bagay k ap sot nan nen l, moun pa ka pran sant yo. Miche vin tèlman malad. Ansyen lame a di, gon moun ki rele ansyen lame a, li di miche konsa, e pa lòt bagay non. Nèg sa m konnen miche tay lonmen non l ansanm avè w la. Nèg sa yo pa manje anyen frèt, nèg sa yo se dyab an pèsòn yo ye. E m te gentan konnen l ap touye miche. Paske miche depi w di yon bagay sou li l ap konnen. Epi pandan miche prèske mouri, pandan miche lakay mwen konsa m wè ansyen lame a parèt. Li rele miche, li di m, a sa k gen la bagay sa yo? Li di, monchè, m vin mande w padon pou yon ti frè m bagay sa yo. M di, ti frè w sa l. Li di, non, yo di misye te zanmi w li te ye bagay sa yo, e misye fè yon erè, li arive fè yon manti sou ou, e m konnen w konn manti a, e m konnen nèg pa timoun bagay sa yo. M di, monchè, m ap kòmanse rele anmwe la pou ou wi, frè m. Kote w vin akize m la pou di e mwen k ap touye moun, ou wè m ka nan bagay sa yo? Menm kote a m di misye depi w gen malè w pale bagay la kounye a w vin chache atik la pou w vin arete m pou dan griyen pou n ay touye m bagay a vin di m bagay ou konnen m pa timoun bagay m kouri dèyè misye. Lè misye wè m kòmanse vle rele anmwe la misye ale. M koupe misye nan wout. Misye vin byen mal. Papa misye vin kote m. Li vin kote m a tout manman misye. Yo sot andeyò yo desann yo di monchè m pase plizyè kote. Yo fè m konnen se yon manti ti nèg la fè k ap mennen l anba tè. Se yon bagay li di li pa t dwe di e yo di m ke yo pa ka ba misye okenn lavi. Lavi pou misye genyen la, yo di se moun ki takle l la ki ka bay lavi. Li di, monchè, m vin la, kèlkeswa sa w mande nou an, pou w padone misye, n ap ba w li. Ou mande nou tè, n ap ba w li. Ou mande nou bèf, n ap ba w li. Menm kote moun yo fin pale avè m, m di moun yo, nou konn sa k pase? M wè se granmoun nou ye, se di y ap di nou koze, nou pa konn anyen. Men mwen se nèg ki pou rele anmwe la, m fè vin arete nou la wi. Paske n ap vin akize m la, vin bagay, n ap vin di m bagay sa m pa menm konn afè nou, n ap vin bagay sa yo. Lè m kòmanse fè bri, m gen kèk patnè pa m ki chimè, paske bò lakay mwen gen anpil nèg ki gen gwo zam fann fwa, nèg yo mechan. Nèg yo mande sa k gen la bòs la, m di e pa de moun la vin akize m la, pa ka vin pale m de pitit yo ki pouri bagay, k ap vin di m yo konnen nenpòt sa m mande y ap ban mwen, yo konn a yo mete m nan ran malfektè. Nèg yo di talè m pral fè yo ban m la, e gade m gade m wè ni granmoun nan, ni granmoun fanm ni, paske mwen m pi aksyonè, m kòmanse vle rele anmwe, m kòmanse vle mete moun nan bagay la. Paske ou pa ka vin di m bagay mwen m pa konn anyen. Dayè ou pa ka jistifye yon malfektè pa lamaji. M pa rale manchèt m blese moun, m pa bay moun kout wòch. Se malad pitit ou malad, maladi pa tonbe sou bwa, mwen menm tou m ka malad demen si Dye vle. Sa w ap vin di m la, m tonbe, m vle fè bri. Oh oh, lè yo wè m kanpe sou aksyonè yo kouri, paske m di m pap ba misye lavi, misye landjèz twòp. M di m t ap padone misye pou yon lòt bagay, men li landjèz, m ap touye l. M di e anvan misye mouri, se pou misye santi pou l pouri, pou l pase anpil mizè, pou l respekte moun. Enben legliz tande non. Lè m fin kouri dèyè manman ak papa a, yo kouri kite lakou a, m kouri dèyè yo. Yon nèg kouri dèyè yo, granmoun yo kouri, yo di mezanmi, gen moun ki di nèg sa yo ka krache nou la wi. Moun yo kouri ale. Men pandan y ap kouri yo prale, te gon mesye nan zòn nan. On vye nèg yo pran pou on moun tèt cho, men se kretyen misye te ye, lapè Bondye avè w. Li rapousuiv moun yo. Li di moun yo konsa, gon moun pa m ki tande lè l ap di sa, li vin di m sa. Li di moun yo konsa, Ki bagay n ap flate malfektè sa? Li di si nou vin ofri malfektè a lajan, s on erè ti nèg la fè. Nèg sa yo pa bay chans, nèg sa yo se zonbi yo trafike. Nèg sa yo tèlman pa bay moun chans, ou mèt te pote on milyon la misye pa t ap pran l paske gen bagay nèg nan yo nèg sa yo fè, se touye pou yo mouri pou moun nan mouri. Li di gade, ou pa nan fè flate malfektè. Li di lè w santi chay la twòp pou ou, remèt Jezi li, lapè Bondye avè w. Menm kote a li pran tèt moun yo. Li kondwi moun yo nan legliz li, kot pastè li. Li fè konvèti ni granmoun fanm nan, ni granmoun gason an. Paske te m di w byen, Labib di je suis le chemin, la vérité. Gade, tout on moun pa nan wout sa a, ou poko nan chemen an. Non, lapè Bondye avè w. Ou poko nan chemen an. Tande byen. L ale fè moun yo konvèti, epi yo pran staf moun yo, yo mennen kay sè a, kote jèn gason an kouche nan chanm nan, li entatad, figi anfle, tout po li pete, kò li santi, moun pa ka pran sant li, lè li touse, sant bouch li anvayi moun, paske m di m ap touye misye mò santi. Lè moun yo rive anndan, yo fin priye ak misye, yo bay misye Jezi kòm Sovè e Seyè. Lè yo fin bay Jezi kòm Sovè e Seyè, epi rapidman, yo fè m konnen, paske patnè a t ap temwaye, yo pwofetize sou li, pastè a pwofetize sou misye. Li di, M pwofetize sou lavi w. Si se Bondye k ap pran w, que la volonté de Dieu soit faite. Men si se dyab k ap touye w, se pou lesyèl fè laderans avè w, e se pou tounen yon zouti pou bay glwa. Lapè Bondye avè w. Li pwofetize l ale. Mwen menm, m pa konn anyen. Sèlman m konn nan semèn sa a, misye pa ka pa mouri. Paske nan nivo m wè poul la vin anfle, poul la kouche yon kote li pa ka menm leve kanpe a. Anpi ni m pa ba poul la manje tou. Anpi vyann nan ap santi anba pye, vyann nan ap fè vè. Anpi tout kò poul la vin pete, fè gwo blòk dlo santi. Ale di se nan fòm sa misye vin ye tou. Paske se cheve misye m mete sou poul la. Tout sa k ap rive poul la, Li rive misye tou, paske se chè pou chè, zo pou zo, san pou san, venn pou venn. Anpi 3 modpas ankò. M pa bezwen repete tout la, pè Bondye avè w, wi. Ale, se menm bagay la. Tout sa k ap rive misye, k ap rive poul la, li rive misye tou, paske misye gon pati nan li ki nan poul la. E pati a, sou kote li soti, li soti nan yon tèt ki gen kwenn, ki gen vyann, ki gen san, ki gen zo. La li nan yon bèt ki gen chè, ki gen zo, ki gen po, ki gen tout bagay. Ale di chè pou chè, zo pou zo, san pou san, venn pou venn. Anpi gen 3 modpas. Nou kanpe sa la. Paske yo ka konpare lavi yon moun avè yon bèt dapre dènye dimansyon maji nwa a. Yo ka itilize rad yon moun mete sou yon bèt, tout sa yo fè bèt la rive moun nan. Yo pike bèt la, moun nan, bèt la rann san, li jigote, li mouri, moun nan rann san tou, li mouri. Yo ka pase lavi moun avèk bèt. Men pa bliye, moun ki nan san Jezi, moun ki anba san Jezi, yo pa ka chanje lavi w avèk bèt paske lavi w chanje ak Jezi deja. Kriye mèsi Seyè! Lavi m chanje nan Jezi deja. Vle di, kò m pa ka chanje ak bèt, ni bèf, ni kabrit, ni poul, ni kòdenn, ni pentad, anyen. Paske chanjman an te fèt alakwa. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Legliz tande byen. M ap konte jou nan semèn nan pou m al pran misye paske m konnen rèl pral pete. Epi m soti m al nan vodou. Pandan m soti m al nan vodou a. Epi vini m vin nan demen maten. Epi rapidman m antre m al nan chanm nan. M al pou m al kontwole. Nan gwo kalòj kote m mete poul la avèk pil vè pou m al wè èske poul la poko rive nan lè pou li mouri paske m te wè li anfle li pa ka leve pye l kote l kouche a li kè poze. Legliz tande byen sa m ap di w la. Lè m vin parèt andedan an, ou konn kisa lesyèl montre, kisa lesyèl fè? On sèl sware a, m pati a. Sa a se pa dife l te pran. Poul la mouri, li tounen on pil vè nan sèl sware a. Ale di, li tounen on pil vè nèt. Ale di, m wè sèlman zo yo k rete, anpi m wè lo vè a moute wotè sa. Sa vle di poul la mouri depi nan aswè, lè pou jou li gentan tounen on pil vè, sa pa posib, paske yon bèt pa ka dekonpoze yon sèl sware. Li tounen on pil vè wotè sa nan kalòj la. Lè m wè li tounen pil vè a, m di a, degre a tèlman fò. Pwisans mwen anpil poul la mouri anvan lè epi li tounen vè. E la m di la m wè vre m se dènye modèl la. Anpi rapidman m al pase bò kay miche. Lè m al pase bò kay miche pou m al pran nouvèl pou m tande nan ki mòg yo mete miche pase miche mouri nan aswè. Lè m pase devan an pou la premyè fwa m wè miche chita nan lakou a l ap bwè soup. Lapè Bondye avè w. Misye ap bwè soup. Sa w konnen k pase legliz? Gon lòt bagay ki fèt la a. Paske premyèman, li te pwograme sou la maji. Dezyèmman, li vin pwograme sou la pwisans de Dye. E yn fwa ke la maji ap detwi lavi yon moun, pou Bondye demoutre m ke lavi misye pa nan poul la ankò, li fè tout poul la tounen vè nèt. Sa vle di la a gon lòt nesans ki pran. Genlè legliz la poko konprann kote m ye la a non. Paske depi poul la fin anfle, kou li kase, li mouri alenstan menm misye tou dwe mouri. Pou lesyèl demoutre m sa m fè a pa anyen menm. Li fè poul la mouri nan sware m pa la, poul la tounen yon lo vè. M jwenn lo vè a. Malgre poul la tounen yon lo vè, ale di misye ta dwe mouri pou li gentan santi kale vè kote li a tou. Se pil vè pou yo ta va bwote met nan sèkèy, daprè fòmil la. Enben, lè poul la vin pi mal mistikman, epi misye vin pi mye espirityèlman. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Sa vle di, lesyèl ap moutre m Atravè tout sa lamaji te moutre m, pouvwa l pi fò ke sa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Jouk ba misye 8 jou a, misye temwaye. Yo mache a misye nan plizyè kafou pou l ap di Bondye mèsi paske l te mouri, Jezi resisi, resisite l. E m ap di yon bagay, pa gen anyen k pou te mete misye deyò. Sèlman Jezi de Nazarèt. Paske mwen m te deside touye misye pou landjèz. Enben te m di w byen. E m sonje vèsè a, m te di w sa deja. Kèlkeswa la kondanasyon, le sang de Jésus l'efface. Sa fè kèlkeswa moun la ki ta anba yon pouvwa maji, dyab t ap nwi, Dyab t ap anmède. Dyab pa pi fò pase Bondye. Aswè a menm, se pou di ke tout pwisans maji, yo anatèm e pwisans yo redwi a zewo o non de Jezi. Ou pa dakò sa non? Paske dyab pa gen pwisans pase Bondye. Kanpe sou pye w. Li gentan fè 9 è 25. Sa kanpe sou pye w pandan nou pral remèt mikwo a pou fè swit nesesè pou ou menm ka pral lakay ou. Fè ladiferans, lamaji ka pran cheve moun fè y fè yon sèl avèk poul, men ou menm ou fè yon sèl nan Jezi. Lapè Bondye avè w. Leve men w anlè, leve men dwat ou anlè konsa non. Paske tout tan w leve men w anlè se yon antèn li ye, w ap pran gras o non de Jezi. Ou menm ami dèzond kote w ye a, si yo te fè yon dekrè maji sou non w, ke Jezi gate l. Kèlkeswa kondanasyon, le sang de Jésus l'efface. Kèlkeswa le péché, le sang de Jésus l'efface. Kite men w anlè non. Nou pral chante yon ti kè anvan nou priye aswè a pou nou remèt mikwo a pou yo fè swit nesesè o non de Jezi. Ann rasanble devan Bondye epi rele anmwe m antrave nan san.